si m kapab fè sa an kreyòl, m ap fè sa rapid, pou nou kapab chita, pou nou kapab jere tan. Donk, nan kèlke minit, nou ta bezwen di esansyèl de sa Bondye voye di w maten an. Ezayi 43, vèsè 18 a 19. Men kisa li di? If you want, you can read it in English if you want. Ou kapab li sa. E men sa Senyè a di. Avan wi l ap pale maten an, men sa l di w, nan yon nouvèl ane, ke Bondye ba ou gras, li ba w favè, w ap reyisi, w ap viv, w ap respire ankò. M gon zanmi nou la ki nan, nou al travay avèk li, premye janvye, Premye janvye, yo fin bwè soup ansanm avèk papa li, yo tout fanmi an rete. Yo fin bwè premye janvye a, 31 desanm, yo selebre premye janvye, yo papa chita sou tab la epi l di tout moun babay. Gade, sa vle di gen, e nèg sa a, li te gen anpil pwojè pou ane a. Li gen anpil bagay li te bezwen fè. E timoun gen pwojè pou li, madanm, lòt fanmi gen pwojè pou li. Men lanmò te gen yon lòt pwojè pou li. Se sa k fè mwen menm avè w, nou bezwen mete nou nan yon sitiyasyon kote ke pou n prepare nou. Si lanmò parèt, pou n konnen n pa gen anyen n bezwen kraze kò nou. Legliz Bondye beni w. Ok. Ane sa a, men sa Bondye voye di, li di konsa, Senyè a di ou menm ki chita la, li di konsa, pa chita ap chonje tan lontan. Li di konsa, pa rete ap kalkile sa ki fin pase. N ale non. Li di, Men, m ap fè yon lòt bagay pou nou. E pa mwen menm ki di l non, Senyè a ki di. Kisa li t ap fè pou ou? Yon lòt bagay pou nou. M pa konnen kisa ki nan kè w, men w konn kisa w bezwen, ou konn kisa w ap chache. Li di konsa, Mwen ap fè yon lòt bagay pou nou. Li kòmanse rive deja. Nou pa wè li. Se sa k fè nou bezwen pou zye nou louvri ane sa a, pou nou ka wè l. Lè nou wè l, n ap pran l o non de Jezi. Amèn. E li di konsa, Mwen pral fè yon wout nan mitan dezè a. Mwen pral fè gwo dlo koule nan savann nan. Seigneur, merci pour ta parole, merci pour tes enfants qui sont ici présents ce matin, et merci parce que tu nous aimes. Merci pour ton intelligence, merci pour ta sagesse. Fais-nous grâce, fais-nous comprendre, sèvi avèk nou, ban nou pawòl, au nom de ton Fils Jésus-Christ, nous t'en prions. Amen. Legliz Kris la, Bondye beni w. Gras, God bless you. E li ta mèt nan kèlke minit sa ke m ta vle di w maten an. It's already, time's already been rolling for what I wanna say this morning. An nou antre nan yon nouvo, ok, antre nan yon nouvo ane avèk Bondye. Kòman n di? Antre nan yon nouvo ane avèk Bondye. Entering in a new year with the Lord. Antre nan yon nouvo ane avèk kiyès? Avèk Bondye. Let's enter in this new year with God. Mwen konnen nou tout ki chita la. But we know everyone that's sitting here. Nan leson maten an, In this lesson this morning, m pa t konnen si frè Frantzky t ap pale konsa. I didn't know if Brother Frantzky was talking with them, he talked so much. E m santi ke gen yon koneksyon ki fèt maten an avèk pawòl, avèk mesaj sa Bondye voye ba nou an. And I feel there's a connection to the word this morning. Kòman ke mwen menm avè w nou bezwen planifye vi nou. How we should plan our life. E mond lan k ap viv la, li viv avèk pwojè. In this world, they have project for everything. Avèk plan. With plan. E sa byen etone nou. And this is shocking us. E pou nou wè nan ki mond n ap viv. So we can see in what world we live. Ou gen dwa lakay ou. Maybe in your house. Ou pa gen kay. You don't have house. Ou pa gen pitit, ou pa gen madanm. You don't have wife, you don't have kids. Nou menm ki ta panse ke nou pa gen, nou pa gen, ou pa gen pouvwa, ou pa gen lajan. Those that may be thinking that you don't have power and you don't have money. Ou ta panse bagay yo pi difisil pou ou. You may be thinking that things are more difficult for you. Frè m ak sè m yo, nan mond sa n ap viv la. In this world, Dyab la ap travay. The devil is working. Kit ou gen lajan. Though you have money, Kit ou gen pouvwa. Though you have power, Ou pa responsab tèt ou. You're not responsible for yourself. Nou wè sa ki pase avèk prezidan Venezuela. We saw what happened with the Venezuelan president. On nèg k ap dirije peyi lakay li. Someone that governing his country. Peyi l pou li. His own country. Pou prezidan Etazini. And the president of the United States. Chwazi pou al pran nèg la lakay li. Choose to go to his house. Avèk madanm li. And his wife. Pou yo menote l tankou vòlè. And tie them like a stealer. Kounye a pou fè l vin nan peyi pa yo. And bring him here. Epi pou jije. and judge. Epi ou menm w ap fè sa ki pa bon, pa gen moun k ap jije w. And you doing things that bad and nobody's judging you. Epi kounye a w di konsa, ou pral dirije peyi a pou yo. And you say you're gonna govern the country for them. Legliz, m vle pou nou ti jan konprann sa k ap pase. Church, I want you to know what's going on. Se sa ki fèt atravè lemonn. That's why throughout the world, Nan peyi pa nou, se menm bagay la. In our country, that's the same thing. E tout asosye prezidan an te genyen. And all his associates. Kòmsi nou konprann ke pa t gen moun ki te konnen, te konnen pa t konnen. Then you think that there was anybody that know? Sa vle di pa gen moun ki gen moun. That's mean that we don't have you. Tout moun ap jere enterè yo. Everybody's focused on their interest. Si w pa gen Bondye, afè w ap koule aba. If you have God, your things flow down. Se sa k fè n bezwen Bondye. This is why we need God. Legliz, Bondye beni w. Church, God bless you. E pa peyi, se pa lajan. It's not about country, it's not about money. Men se yon kesyon de tan ki fini. It's all about time that's finished. Nou pa ka fye moun ankò. You cannot trust nobody anymore. Lè w nan politik, pa gen anyen ki bon pou nou. In politics, nothing is good for us. Se sa k fè menm avan nou bezwen Bondye maten an. Why us, we need God this morning. Se Bondye ki pwoteje nou. God that be protecting us. Se Bondye k ap gade nou. God that looking over us. Menm nan lekòl yo, wi, frè m ak sè m yo. Even in the school. Menm nan medikaman. Even in the medical. Se yon kesyon de lajan k ap fèt. It's all about money. Yo mete pwazon. They put poison. E yon bagay yo di w Leta bay aksè pou bay moun manje. Something they say the Leta, it has, The government. The government has access to it. Epi, se yo menm ankò k ap ba nou pou detwi lavi nou ankò. And also that's destroying us. Epi yo fè lwa ankò pou pwoteje sa yo ankò. And make rules to protect them again. Anben, w ap wè si se pa Bondye k ap veye nou, nou menm nan kisa nou ye? Don't you see, if it wasn't for God, and what we would be taking? Manje k ta pi bon pou ou pou manje pou kò w, The food that should be good for yourself, se li menm yo fè yo vann li pi chè. It's the one that they charge you price for it. E ou pa ka itilize l. And you cannot be using it. Epi depi kò w pa ka, ou pa ka jwenn sa kò a bezwen. And long as you cannot find the thing you need for your E maladi a ap body, antre nan kò w. And you're gonna be sick. E pou biznis la fèt yon lòt kote. And the business is happening somewhere else. Paske se dyab la k ap travay. The devil is working. E sa fè mwen avè w maten an. Because we, me and you this morning, Nou bezwen fè Bondye plis konfyans. We need to trust in God. Amen. Amen. E maten an, mwen pa vini pou mwen di w ke ane a chanje nan nouvo kalandriye. This year, I'm not here to tell you the year it has been changed in the new calendar. Mwen konnen ane 2025 lan te pote anpil pwoblèm. We know that 2025 brought a lot of trouble. Mwen konnen te gen anpil moun la, te gen anpil bagay nou te bezwen fè, nou pa t gentan fè yo. We know a lot of people here didn't accomplish all they wanted. Men m vle di w maten an. And I want to tell you this morning, Mwen pa vle di senpleman yon bòn ane. I just don't want to say a happy new year. Men mwen vle di ke maten an, I want to say this morning, Bondye ba w lòt gras ankò. God give you another grace Li ba w lòt opòtinite ankò. Another opportunity again. Pou pran de bòn desizyon avèk vi w. So you can take good decision with your life. Pou lavi w kapab chanje. So your life can be changed. Nan sitiyasyon w te ye a pou kite yo. The situation that you were in. Pou pa panse a vye bagay ki te pase nan fanmi. Don't think of the past anymore. Nan zanmi. And about friends. Nan kominote. In the community. Men kite tout vye grimas sa yo dèyè. Leave all the bad things behind. Panse avèk sa ki ap bon pou demen. Think about what's gonna be good for tomorrow. Paske Bondye pwomèt nou maten an. Because God promised this morning. Gen espwa. Amen. Hope. There's hope. Gen lavi. There's life. Pou jou k ap vini yo. For the coming days. Pou ane k ap vini yo. For the coming years. Ou pa bezwen pè pou sa k ap pase kounye a. You don't need to be afraid for what's happening right now. Men fikse je w sou Bondye. Look, put your eyes on God. E l ap pase avè w. Èske w kwè nan sa? Do you believe in God? Èske w kwè nan sa? Do you believe in God? Yes, nou ap antre nan yon nouvo ane konsa. Li enpòtan pou konnen. When you coming into this new year, it is important for you to know. Menm jan avèk Bondye ki te pale avèk le pèp Izrayèl. The same way the Lord has spoken to the Israel people. E li di yo konsa. And he told them, Pa gade sa ki te pase deja. Don't look for things that been passing. Kite sa ki dèyè yo, kite yo dèyè. Those things that been in the past, leave it in the past. Mwen gentan kòmanse fè yon bagay pou ou deja. I'm already doing something for you. Kisa m kòmanse fè? Mwen ba w lavi. I give you life. Mwen ba w lasante. I give you health. Mwen ba w volonte. I give you. Ou ka pran desizyon k ap bon pou maten an. Make decision for yourself. Ou ka pran desizyon pou maryaj la. Make decision for the wedding. Pran desizyon pou fi, pou timoun yo. The decision for your kids. Pran desizyon pou fanmi an. Decision for the family. Pran desizyon pou vi espirityèl ou. Make decision for your spiritual. Mwen kòmanse deja. I'm already beginning. Mwen kòmanse deja. I'm starting already. Se sa k fò, se sa ki fè w la maten an. That's why you are here this morning. Legliz, Bondye beni w. Church, God bless you. Maten an. This morning. Ou ka yon milyonè maten an. You may be a millionaire. Ou ka pran desizyon pou al nan syèl maten an. You may know if you go to church, to the heavens. Ou ka pran desizyon pou al nan lanfè maten an. You may take a decision to go to the hell also. Men sa depann de ou menm. It's depend of yourself. Lavi w ka chanje maten an. Your life may be changing this morning. Legliz, Bondye beni w maten an. Church, God bless you this morning. Yes. E Bondye adrese l avèk le pèp Izrayèl. God addressed his word to the Israel people. E li di yo. And he tell them. Se pa yon pèp bagay yo te bon pou li, non. Se pa, e nan peryòd sa a, bagay yo pa t bon pou pèp la. Around those times, the things wasn't good for the people. E se yon pèp ki te dekouraje. And these people tired. Yo te pase anpil mizè. They went through a lot of misery. E bagay yo te difisil pou yo. And things were difficult for them. E Bondye te parèt devan yo. And God showing for himself for them. Li di konsa. And he told them. E pa sonje sa ki pase. Don't be remembering things that happened. Gade, m ap fè yon bagay nèf. I will be doing something new for you. Pa chita sou vye echèk ke m te fè nan 2025 yo. Don't put on yourself on the bad thing that happened. Pou move desizyon ke m te pran an 2025 yo. Don't see your bad decision that you took last year. Men si m ap viv jounen jodi a, m ka repare yo. If you're living this morning, you can repair them. Pou lajan ke w te depanse. For the money that you spend. Ou gentan depanse yo deja. You already spend them. Ou pa pran yo ankò. You won't see them anymore. Amen. Amen. Men kounye a ou ka pi byen panse kounye a. Amen. And you may be better now. E Bondye di pèp la. And God told the people, Mwen pa yon Bondye ki limite. I am not the God that is limited. Mwen gen pouvwa pou m fè sa m vle. I have the power to do everything I want. Mwen gen pouvwa pou m domine. I have the power to govern. E frè m ak sè m yo, Brothers and sisters, ane sa, this year, ou ka fè diferans. You can make the difference. Ane sa, This year, ou ka fè diferans. You can make the difference. Nan lavi w, In your life, nan desizyon in your decision, nan tout sa w ap antreprann. In everything that you take, that you're doing. Amen. Amen. E se avèk konfyans. It's with trust. E se avèk espwa. And with hope. E Bondye mande nou. And God is asking us. E pou nou antre nan ane sa. To go through this year. E Filipyen 3, vèsè 13 a 14. Philippians 3, verse 13 and 14. Men kisa Pòl di? This is what Paul said. Li di, frè, He said, brother, je ne pense pas l'avoir saisi. And I've been thinking for Mais je fais une chose. But I do something. Oubliant ce qui est en arrière. Forget what happened in the past. Et me portant vers ce qui est en avant. Focus on the future. Je cours vers le but. I'm running to the goal. Pour remporter le prix de la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. To get the prize in Jesus Christ. Legliz, Bondye beni w. Church, God bless you this morning. Pòl senpleman vle ankouraje nou. Paul simply want to encourage you. Se pa paske nou pa gen pwoblèm dèyè do nou. It's not because we don't have problem in our back. Men sa ki dèyè do nou yo, sa pa enpòtan pou nou ankò. But those problems in the back are not important. Ann nou kite objektif yo plis motive nou vè lavan. Let's take the objective, the goal, motivating us. Amen. Legliz, Bondye beni w. Church, God bless you. Nan nouvèl ane sa. In this new year. Sa vle di tout vye chay lou yo ki sou do nou yo. Which means all the problems that Depoze yo nan pye Jezi. In God's feet. Èske w vle fè sa maten an? Do that this morning. Èske w vle fè sa pou ane a? You do that for this year. Pwoblèm ka, wi, se sa pwoblèm yo, wi. The problems. Pwoblèm imigrasyon yo. Immigration problem. Vye maladi yo. Those sickness that you have. Pèsekisyon yo. Persecution. Dyab bò kot manman, dyab bò kot papa k ap toumante lavi nou. The wicked from mom and dad that's troubling you. Bondye mande nou maten an. God asked you this morning. M pral fè yon bagay pou ou tou nèf. I'm gonna do something for you. Men kondisyon an. And the condition. Fò w gen lafwa. You need to have faith. Fò w gen konviksyon. You need to have conviction. Fò w gen bòn volonte. You need to have good heart. Fò w priyorize m nan lavi w. Fè m nan premye plas nan lavi w. Ou va gade sa m ap fè pou ou. You can see what I'm doing for you. M konnen nou anviwone vrèman. I know you are surrounded. M konnen gen anpil bagay n ap chache, se vre. I know you are looking for a lot of things. Men m garanti w maten an. But I guarantee you this morning. Si w chache m premyèman. Looking at me first. Ou va gen tout lòt bagay yo. Everything you're looking for. Èske gen moun la ki vle fè sa maten an? Everyone that wanna do that this morning. M pa mande w si w pa gen pwoblèm. I don't ask you if you don't have problems. Nou chak ki la gon lo pwoblèm sou do nou. Every one of us have a lot of problems. E pwoblèm yo te la deja. And those problems been there already. E pwoblèm yo ap toujou la. And they will always be there. Nou pa ka anpeche pwoblèm yo. We cannot avoid them. Men sa nou ka fè? What we can do? Nou ka kontinye sèvi Bondye. Continue to serve God. Nou ka kontinye loure Bondye. Continue to praise the Lord. Nou ka kontinye viv nan la sanktifikasyon. Continue to live in sanctification. Nou ka kontinye viv nan la fidelite. Continue to live in. fidelity. Legliz, Bondye beni w maten an. Church, God bless you this morning. Tout bagay sa gen pou yo pase. Everything need going to be passed. Si w se yon jèn fi, If you are a young woman, si w se yon jèn gason, if you are a young man, lavi a bèl nan men w. The life is beautiful in front of you. Ou gen anpil opòtinite nan moman. You have a lot of opportunity this morning. Si w gen madanm, If you have wife, si w gen mari, if you have a si w husband, gen pitit, if you have kids, lavi a bèl nan men w. Life is beautiful. Paske Bondye ba w yon fanmi pou viv. Because God give you a family to. Legliz, Bondye beni w. Church, God bless you. Menm lè w nan plasaj, You may be living without lavi a bèl nan men w. Life is still beautiful. Paske maten ou ka pran direksyon pou chanje, kite peche. Because this morning you may change your life. Legliz, Bondye beni w. Church, God bless you. Pou fè de bòn desizyon. So you can make good decisions. Pou Bondye pran plezi nan lavi w. So God can be happy with you. Si w pa t janm konvèti, If you didn't never accept God in your life, lavi a toujou bèl nan men w. Life is still beautiful. Paske w ka pran desizyon maten an. Because you can take a decision this morning Pou chanje lavi w. To change your life this morning. Legliz, Bondye beni w. Church, God bless you. M p ap mande w sa k ap pase nan maryaj ou. I'm not asking you what happened in your wedding, in your life. M p ap mande w sa k ap pase nan fanmi w. I'm not asking you what happened in your family. M p ap mande w sa k ap pase nan lavi timoun yo. I'm not asking you what happened in your kids' life. M p ap mande w sa k ap pase nan finans ou. I'm not asking you what happened in your financial. Men m vle di w maten an. What I want to tell you this morning. E si w vle pran yon bòn desizyon, If you want to take a good decision, Bondye pral fè yon bagay tou nèf. God's gonna do something new. Èske w kwè sa? Do you believe in that? Èske w kwè sa? Do you believe in that? Desizyon w bezwen pran maten an. This decision you want to take this morning, Ou bezwen pran premye desizyon pou vi espirityèl ou. Take your spiritual life decision. Pou nanm ou. For your soul. Èske m te satisfè pou nanm mwen pandan tan grandi nan 2025 lan? Was I satisfied for my soul throughout the whole year 2025? Kòman ke m te viv vi mwen lane dènyè? How did I live last year? Konbyen vèsè m te aprann lane dènyè? How much verse did I learn? Konbyen ti tan m te pase How much time I put in consecration? Lè m fin fè preparasyon pwojè pou nanm mwen. When I finish done preparation for my soul, Mwen fè pou fanmi. I make for my family. Kisa m te manke fè pou fanmi an lane dènyè? What I didn't do for my family last year? Kisa m ta sipoze fè pou ane sa? What should I do this year? Kòman nou ka viv pi byen? What can we live better? Kòman nou ka pase plis tan ansanm? How can we spend more time together? Kòman nou kapab viv pi byen youn ak lòt? How can we live well together? Kòman nou ka priye plis ansanm? How can we pray more together? Lè n fin fè priye, lè n fin fè pwojè familyal. When you finish to do the family project, Epi kounye a, nou bezwen fè e pwojè pèsonèl. And then you need to do your personal project. Ou di, So you say, ki plan m ta bezwen reyalize pou mwen menm, pou tèt pa m? What plan I need to realize for myself? Legliz, Bondye beni w. Church, God bless you. Legliz, Bondye beni w maten an. God bless you this morning. Pou Bondye fè bagay la tou nèf pou ou, So for God to do it new for you, fò w prezante l pwojè a. You need to present Him your project. Menm lè nou p ap ka fè l pou kont nou, Even though we cannot do it for ourselves, men avèk Dye, tout est possible. But with God, everything is possible. Èske w kwè nan sa? You believe in God. Yes. E nouvo ane a vle di This new year mean nouvèl gras, new grace, nouvèl dimansyon, new dimension, nouvèl estrateji. New strategy. Legliz, Bondye beni w. Church, God bless you. E Bondye pral kreye yon lòt chemen ankò. And God's gonna do another world again. Menm lè nou wè nou nan dezè a. Even though you may see yourself in a desert. Espesyalman nou gen anpil moun imigran ki panike. Especially we have a lot of immigrants that are panicking. Mwen menm pèsonèlman, m gen anpil zanmi m swa ki te Afriken sa ki gentan retounen an Afrik. Me personally, I have friends, though African, that may already return in Africa. Nou gen menm Ameriken ki kite peyi a ki gentan ale an Afrik, gen ki ale nan Karayib. Even though American that already leave the country, go in Africa and the Caribbean. Nou gen anpil Ayisyen ki te isi ki gentan plonje Ayiti. A lot of Haitian already left this country. Go Gen ladan yo ki te isi, ki menm lè yo pa al Ayiti, yo ale nan lòt peyi nan Karayib la. Although a lot of them live here and go to another country in the Caribbean. Men yon sèl bagay ke nou bezwen konnen. One thing that you need to know. Nou pa ka kouri pou pwoblèm. You cannot run for a problem. Pwoblèm ap toujou la. The problem will always be there. Pa gon kote ou kouri. There's nowhere that you run. Pa gen gè. There won't be a war. Ap toujou gen pwoblèm. There will always be problems. Ap toujou gen sitiyasyon difisil. There will always be difficult situations. Ap toujou gen pwoblèm politik. There will always be political problem. Men Bondye pwomèt nou. God's promises. Nan mitan sitiyasyon difisil yo. In the midst of difficult situation. Nan dezè yo. In desert. E si nou fè l konfyans, And you, if you believe in, l ap kanpe avèk nou. It will always be with you. Èske w kwè nan sa? Do you believe in that? M vle di w maten an. I wanna say this morning. Pa panse avèk anyen negatif. Don't be thinking negatively. Kite yo de kote. Leave him to decide. M pa gen kontwòl sou sa yo. I don't have control over them. M pa bezwen konn si ane a pral pi mal. Sa se afè pa w. I don't need to know if Sa pa pou mwen. Bad. That's your business. On sèl bagay ke m konnen. Only thing I know. Menm lè ta gen gè nan peyi a. Even there's war in this country. Menm lè ta gen gè atravè lemond. Even there we be war all over the world. Menm lè moun pa ta ka jwenn manje pou yo manje. Even though people could not be eat. Menm lè pa ta gen lekòl. Even there wouldn't be Moun pa ta ka fè biznis. You cannot have business. Men yon sèl bagay ke m konnen. Only one thing I know. Depi Bondye kite nou viv. Long as God give us life. Depi l ba nou souf pou n respire. Long as God gives us breath. E l ap pran swen nou. He will take care of you. Èske w kwè nan sa? Do you believe in that? Depi l ba nou souf. Long as he gives you breath. L ap pran swen nou. He will be taking care of you. Moun li pa pran swen. Those that he will take care. Se moun ki gentan ale deja. Those that already be gone. Se sa k fè mwen avè w maten an. That's why me and you this morning. Nou bezwen fè Bondye konfyans. We need to trust in the Lord. Menm jan avèk le pèp Izrayèl. The same way the Israel people. Ki te kanpe devan lamè wouj. That stood in front of the Red Sea. E Labib di. And the Bible say. Yo te dwe pran on jou. They need to take one day. Pou yo sòti, kite Ejip pou yo antre Kanaan. To left Egypt and go to Canaan. Pou yo te jwenn libète yo. So they can be free. Men yo te tèlman t ap panse avèk sa k t ap pase dèyè. Though they were thinking about what happened in the past. Yo te tèlman panse avèk pase yo. They were thinking so much about the past. Li pran yo 40 an. It took them 40 years. M pa konnen ou menm maten an. I don't know about you this morning. Ki pwojè w gen pou reyalize? What your project you need to be realized. Kisa w te fè nan jenès ou? What have you been done in your youth? Kisa w te fè nan adolesans ou? What have you been done while you growing up? Kisa w te fè nan 3 an, 4 an, 5 an? What have you been done in the past 3 years? Ki toujou ap rale w. That dragging you. Si m te konnen men sa m t ap fè. If I knew this is what I should do. Si m te vini a sa, men sa m t ap fè. If I did here about certain age, this is what I, what No. No. Men maten an, But this morning, nan ane 2026 la, in this new year, kisa w vle fè? What you wanna do? Kisa w vle fè? What you wanna do? Li di, m pral fè yon bagay. He said, I'm gonna do something tou nèf. New. Èske w kwè nan sa? Do you believe in that? Di, Senyè, Say, Lord, yon bagay something tou nèf. New. Èske w kwè sa? Di, Senyè, Say, Lord, yon temwayaj tou nèf. Di, Senyè, Say, Lord, yon sante tou nèf. Di, Senyè, Say, Lord, Senyè, Say, Lord, Senyè, Say, Lord, yon pwojè project, tou nèf. A new project. Èske w kwè sa? Amen. Legliz, èske w kwè sa maten an? Do you believe that this morning? Amen. Amen. E kisa w pa dwe fè? Ou pa dwe antre nan ane a avèk perèz, avèk dout. What you shouldn't do, come to this year with doubt. Doubt. Legliz, Bondye beni w. Church, God bless you. Men sa Pwovèb di nou, le sage Salomon. Li di nan Pwovèb 3, vèsè 5 a vèsè 6. This is what Proverbs say in Proverbs 3 verse 5 and 6. 5 and 6. Li di, confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur. Trust in the Lord with all your heart. Et ne t'appuie pas sur ta sagesse. Don't lean on your kindness. Reconnais-le dans toutes tes voies. Know that in all his way. Et il aplanira tes sentiers. And he'll make your way sharp. Legliz, Bondye beni w. Church, God bless you. Pa gade sou sa w pral fè avèk fòs ou. Don't look at what you can do with your power. Pa gade sou konesans ou. Don't look at your knowledge. Pa gade sou ti lajan w ap touche chak semèn nan. Don't look upon the money that you're getting every week. Pou w fè pwojè pou konnen men sa m pral reyalize pou ane a. To make a project for what you're gonna realize this morning. Give me health. Li bay enèji. Give me energy. Epi kounye a, And now, mwen rekonesan de sa yo. I'm grateful for all those. And he does them. Ou konnen konbyen moun ki ta bezwen travay ki pa ka travay? Do you know how much people that want to go to work that can't? Ou konnen sa yo di pou le pèp ayisyen? You know what they say for the Haitian people? Yo di, le jou ke w ta wè yon Ayisyen di w li malad. What, the day you say Haitian, say he's sick. Si w tande yo di yon Ayisyen malad, li pa vin legliz, ou pa bezwen kraze kò w. If you heard Haitian sick, he didn't come to church, don't be worried about it. Paske sa se bagay nòmal. Because it's normal. Men si w tande yo di yon Ayisyen malad, epi li pa travay, Haitian sick and he don't go to work, gade sa gwo. This is a big thing. Gade, sa m ap di w la, se son estatistik, wi, businessman ki pale konsa, wi. What I'm telling you is a statistic from business people. Se sa k fè yo renmen Ayisyen. It's what they like Haitian. E pa sèlman pou Ozetazini, non. It's not only in this country. Atravè le monde entier. Throughout the world. Ou konn pou ki rezon? You know why? Paske nou gen pwojè. Because we have projects. Nou renmen sa ki bon. We wanna know what's, you want, Nou renmen sa ki byen. We like what's good. Menm lè dèfwa nou egoyis. Even a lot of time, we egoist. Men nou renmen travay. But we love to work. Legliz, Bondye beni w. Church, God bless you. Ane sa, m ankouraje w. This year, I encourage you. Pou gen plis enèji toujou. To have more energy. Men pou toujou mete Bondye nan premye plas la. Put God first in everything. Si l ba w enèji pou travay, Give you energy to work. Di, Senyè, Say, Lord, m ap mete lajan m pou ou. I put my money. M ap mete tan m pou ou. I put my time. M ap mete talan. pou sèvis ou. My talent to your Paske se service. Bondye ki fidèl. Because you are a good God. Sa m ap di w la se temwayaj vi pa mwen. This is my testimony. Ou konnen gen kèk kote m travay jiska prezan? Some places that I've been working, Gen, menm lè m kite konpayi an, m gen toujou aksè pou retounen ladan. Even though that I left the company, but I still can come back. E gen kèk privilèj ke m jwi nan men yon bòs, And many privilege that I get from e gen lòt bosses, moun ki jalou de sa. A lot of people jealous from them. Sa m ap di w la se serye. What I'm telling you is serious. Se fason senpleman ke ou viv. It's the way that you live. Depi w se yon kretyen tout bon, If you're a real Christian, w ap viv pou Bondye, you're living for God, e lòt moun ap pran plezi nan lavi w. Other people gonna. Èske w kwè nan sa maten an? We believe in that this Èske w kwè nan sa maten an? We believe in that this morning. E m ap ankouraje w, frè m ak sè m yo. Encouraging you, brothers and sisters. Poukisa Bondye pral fè yon bagay tou nèf maten an? Why God's gonna do something new this morning? Paske se sa l ye. Because that's what it is. Se sa l pwomèt nou. Because that's what it promised. Se sa l fè maten, midi, swa. That's what he does day and night. Men kisa l di nan Lamantasyon 3, vèsè 22 et 23. This is what he says in Lamentation 3, verse, Yeah, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. His goodness is not rotten. Ses compassions ne sont pas à leur terme. His compassion don't reach the end. Mais elles se renouvellent. It's renewing. Elles se renouvellent. Elles se renouvellent. Yes. Every morning. Nan tout konpayi atravè lemond. In every company throughout the world. Nan tout òganizasyon. Organization throughout the world. Yo gentan update tout plan, tout pwojè. Plan has been updated already. Tout konpitè gentan update pou ane k ap vini la. Updated already. Si yo menm yo fonksyone konsa. They function like tout travay gentan gen pwojè pandan tout ane a. All the work already planned for Men se pa Bondye pa ka gen plan pou nou. Did you think God didn't have Men se pa Bondye pa ka gen plan pou fanmi nou. God have plan for Se pa Bondye pa ka gen plan pou lavi nou. God have plan for Di you. Seyè, Say, Lord, fè yon bagay tou nèf. Do something new. Di Seyè, Say, Lord, fè yon bagay tou nèf. Do something new. Paske favè se sa l fè. Because that's what he does. Ou konn lè telefòn ou rete nan men w? You see phone in your hand. Yo di w fèmen oubyen reboot li. And you say, they say put in silence or Men gon bagay k ap upgrade ladan l, gon bagay k ap chanje ladan l. Something that be changing in it. Pou ki rezon? Why? Yo bezwen gen plis koneksyon k ap fèt atravè lemond. Because they have more connection throughout the world. Lè gen yon nouvo app ki vini, yo bezwen pou ka genyen. When some new apps come, they need you to have. Pou ou up to date de tout sa k ap pase. So you can stay update to everything. Ou bezwen toujou rete upgrade nan sistèm nan. You need to be upgraded in everything. E Bondye, yon sèl fason pou l fè m avè w pou nou rete konekte. The only way you can be connected, Fò l toujou rete update. You need to be updated. Fò l toujou rete upgrade. You need to stay upgrade. Men sa fèt. But for that lòske l kache anba gras la, you need to hide yourself in the lè l rete nan lapriyè, Stay in prayer. Lè l rete nan lasanktifikasyon, Stay in sanctification. E favè ap update nou. The favor is E favè li ap update nou. Favor is E favè li ap update nou. Favor is favor. Pa gade sou sa ki pase deja. Don't worry about what happened. Kite vye bagay ki pase yo. The sickness. Vye diskisyon. The discussion. Vye pale anpil. Bad talking. Vye komeraj. Some bad thing. Bagay ki pa gen sans. Anything that don't Ou te fè yon bagay ki te mal ane dènyè. You did something wrong this Mwen pa renmen sa. I didn't like that. Mwen pa bezwen kenbe l. You don't need to hold it. Aprann padone moun. Learn to forgive somebody. Aprann bliye sa ki pase deja. Learn to forgive what happened. Ba youn lòt chans non. Give one another a Ba youn lòt opòtinite non. Give one another an opportunity. Paske Bondye pral fè yon bagay. Because God gonna do Paske Bondye pral fè yon bagay. Because the Lord gonna do Paske Bondye pral fè yon bagay. Because the Lord gonna do Paske Bondye pral fè yon bagay. Paske Bondye pral fè yon bagay. Annou antre nan nouvèl ane sa. Enter this new year. Annou antre nan nouvèl ane sa. Enter this new year. Avèk Bondye. With the Lord. Avèk gras li. With His grace. Avèk favè li. With His favor. Se pou konpasyon Bondye tonbe nan lavi w. Se pou gras li nan lavi w. Se pou kouvri w. Se pou kache w. Se pou rann ou envizib. Se pou ènmi an pa gen kontwòl ou. Se pou Bondye beni w. Se pou Bondye kouvri w. Se pou l beni sante w. Bòn ane nan Jezi. Bòn ane nan Jezi. Bòn ane nan Jezi. Bòn ane nan Jezi. Pa gen bòn ane san Jezi. Pa gen bòn ane san gras Jezi. Pa gen bòn ane san favè Jezi. Mwen ka fè plan, mwen ka planifye, men san Jezi, mwen ap echwe. Without God. Se sa fè m bezwen fè l konfyans nan vi mwen. Why you need to be trusting Him. Ke Bondye beni w maten. May God bless you this morning. Ke Bondye fè w gras maten. May God cover you with grace Pou pran de nouvèl desizyon avèk li. Take new decision with your life. Annou kanpe ansanm. Let's all stand up. Ke Bondye beni nou maten. May God bless you this morning. Kouvri nou. Alelouya. Au nom de Jésus. Mèsi pou pitit ou yo. Mèsi pou gras. Mèsi pou favè. Mèsi, mèsi pou konpasyon. Mèsi, mèsi paske ou renmen yo. E mèsi paske ou ba yo plan. Ou mete plan, ou ba yo pwojè. Mèsi pou vizyon ke ou ba yo. Fè gras ou manifeste maten an. Pou. definitely take this opportunity pou kòmanse ane avèk Bondye. To start this new year with the Lord. Èske nou gen timoun, nou Is there any kids or old people ki vle pran desizyon maten an? That need to make this decision Kòmanse ane avèk Bondye to maten an. Start this new year with the Lord? Si w santi sa sou kè w, ou mèt vini If n ap priye you pou feel that in your heart, you may come, walk. Si w santi sa sou kè w, ou mèt vini n ap priye pou If ou. you feel that in your heart, come. Bondye We'll pray for beni w you. maten an.